Bonsoir fanmi YouTube Kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm. Jan nou wè deja nan enfòmasyon mwen, non pa m se Loudmy Charles, men mwen pi renmen lè moun rele m Sè Loudmy. Sa k fè sa paske se yon fyète pou mwen sè, sè an Kris, se yon fyète pou mwen pitit Bondye. Videyo mwen pral fè la se yon chan kote ke maten an mwen te leve epi lide a te vin nan tèt mwen pou mwen te fè videyo sa. Ki videyo li ye? Jan mwen sot di an, m pral chante yon chan kote se Jesus Culture, gwoup sa ki fè li. Epi m te tradui l, m te entèprete li, m te mete li nan jan pa m, jan m te santi Bondye te mete l sou kè m. M pral chante li nan kèk minit la, men anvan ke mwen chante li, mwen vle pataje anpil, you know, kèk ide avè nou, kèk bon ide avè nou. Nou konn wè lè n ale legliz, epi pandan moman sèvis dadorasyon louranj lan, souvan mwen konn wè worship leaders yo, tankou adoratè, adoratris yo, e yo jis moute sou altè a, oubyen m kapab di sou chè a, epi yo moute, yo priye, yo antre tankou nan chante, epi yo pa pran tan m te kapab di w pou yo envite Sentespri nan sèvis la. E kote ke si w ap li Labib, m kwè li di nan Matye 18 vèsè 20, kote li fè nou konprann kote de twa pitit Bondye reyini ansanm nan non Senyè a, li la nan mitan nou. E si vèsè sa di kote nou reyini ansanm nan non Bondye, li la nan mitan nou, se ke anvan pou nou fè tout lòt bagay, ou wè, lè w ale nan sèvis dimanch maten, sèvis de louwanj adorasyon, anvan ke w fè tout bagay, ou sipoze pran yon ti tan, yon ti tan pou envite Sentespri, yon ti tan pou envite prezans Bondye nan sal la. M konn wè yo fè li, yo jis fè yon pase, yon minit pase. M konnen tan, pa gen anpil tan vre non, paske, ok, ban di w al nan sèvis la, sèvis la ka pran 3 zèdtan, oubyen, ok, pi plis tan pou yon sèvis pran, se 4 èdtan. Men nan 4 èdtan sa, li te mèt yon 10 minit, li te mèt yon 15 minit, 20 minit, ou pran tan w pou envite Sentespri. Se menm jan lè w gen yon moun k ap vini lakay ou, ou pa jis, ou konnen moun nan ap vini, ou pa jis kite kay la konsa. Souvan nou konn pase yon men, nou fè yon netwayaj, si nou gen pou nou clean bathroom, nou clean bathroom, si nou gen pou nou ranje salon nou, nou ranje salon nou, nou fè kay la santi bon, jis pou nou, m te kapab di w, welcome, pou nou byenvini moun nan. Enben, se menm jan pou Bondye, se menm jan pou Bondye. Youn nan mizik, souvan mwen konn tande adoratè, adoratris, worship leaders yo konn chante, se yon mizik mwen renmen anpil, yon mizik ki pwisan, mizik ki di, Byenvini Sentespri, men nou nan prezans ou, plen nou ak pwisans ou, vin rete nan nou. Jan mwen sot di an, se yon mizik ki pwisan anpil, se yon mizik mwen renmen anpil. Enben, chante sa mwen pral chante la, jan mwen te di nan kòmansman, se yon mizik ki pwisan anpil, mwen renmen l. Se Jesus Culture ki fè l. Mwen tradui li an kreyòl. Mwen panse ou menm ki, m pral post, jan m ap poste li, ou menm ki renmen l, ou kapab itilize l, ou menm ki se yon worship leaders, ou se yon adoratè, yon adoratris, w ap dirije yon sèvis, yon sèvis de priyè, yon sèvis de jèn, yon sèvis nan dimanch maten, ou kapab itilize li. Se yon chante ki pwisan, jan m di an, mwen entèprete l, mete l nan mo pa m. Se mizik ki rele Holy Spirit, se Jesus Culture ki fè li. Mwen prale li entèpretasyon pa m nan, jis pou mwen ka fè nou konprann dezyèm refren an. Tankou nan dezyèm refren an, sa mwen mete, mwen di, tankou sèvis la nan men w, sèvis la nan men w, Sè Loudmi nan men w. Tankou jan mwen di an, se jis yon ouvèti w ap bay Sentespri pou li vini pran kontwòl, pou li vin pran kontwòl sèvis la, pou li vin pran kontwòl tout sa k pral fèt nan sèvis lan. Tankou nan dezyèm kouplè an, mwen pral chante m ap di, Sè Loudmi nan men w, Praise Team nan nan men w, mizisyen yo nan men w, mesaje a nan men w, vin pran kontwòl. Nou deja, nou goute deja jan prezans ou bon pandan n ap chante, pandan n ap priye, vin pran kontwòl. Ou wè se sa mizik la di, se sa chante a di. Pandan ke w ap chante, w ap di Sentespri vini, vin pran kontwòl. Menm jan wè chante sa ki di Byenvini Sentespri, men nou nan prezans ou. Sa se yon lòt chante ou kapab itilize. Men pou kòmanse, tankou lè m ap di sè oubyen yon frè, ou kapab mete non pa ou. Ou menm k ap dirije sèvis lan jou sa, ou kapab mete non pa ou. Tankou lè m, pandan m pral chante l la, ou pral tande m ap mete non pa m, ki se Loudmi, m pral mete non pa m. Men ou menm k ap dirije, w ap mete non pa w. Oubyen tou si se ou menm k ap fè yon priyè ouvèti pou yon moun k ap dirije, ou mete non moun nan. Jis pou envite Sentespri. E Bondye di, jan l di sa nan pawòl li nan Matye 18, 18 vèsè 20, kote pitit li yo reyini nan non l, li la. Mwen rete kwè pandan ke n ap chante, n ap priye pou nou envite Sentespri, l ap vini. E lè Sentespri vini, menm jan li di sa nan Labib, nan 1 Korentyen 3 vèsè 17, je kwa, kote li di, kote Lespri, Sentespri ye, kote Lespri Bondye a ye, gen libète. So, m panse se yon chante n ap renmen. Si w gade anba, nan comment yo, w ap jwenn lyric la, w ap jwenn lyric la. Ou kapab kopye l epi w itilize l. Mwen pral kòmanse chante pou nou menm. O bon Sentespri, men nou nan tanp lan, nou vin adore, nou vini louwe. Vin pran kontwòl. Nou goute deja jan prezans ou bon pandan n ap chante, pandan n ap priye. Vin pran kontwòl. O Sentespri, tanpri pran kontwòl, ranpli tanp lan nan moman sa. Prezans ou se sa ke nou bezwen. Kontwole atmosfè sila a. Vin pran kontwòl. Sè Loudmi nan men w, Praise team nan nan men w, mizisyen yo nan men w, mesaje a nan men w. Vin pran kontwòl. Nou goute deja jan prezans ou bon pandan n ap chante, pandan n ap priye. Vin pran kontwòl. O Sentespri, tanpri pran kontwòl, ranpli. Netwaye atmosfè sila a. O Sentespri, tanpri pran kontwòl. Ranpli tanp lan nan moman sa. Prezans ou se sa ke nou bezwen. Kontwole atmosfè sila a. Vin pran kontwòl. Yes. Okay, that's all. Yeah, jan mwen te di nou an, se yon chante mwen renmen anpil, men mwen entèprete li, m mete mo pa m. M panse jan mwen renmen l lan, ou petèt ou kapab renmen l, ou menm ki se yon worship leaders, ou menm ki se yon adoratè, adoratris, ou konn abitye dirije sèvis nan legliz ou, ou kapab itilize chan sa pou w kòmanse sèvis lan, pou w envite Sentespri, pou w envite prezans Bondye. E jan mwen sot di an nan dezyèm kouplè an, kote mwen di, men praise team nan nan men w, men mizisyen yo nan men w, men mesaje a nan men w, ou ka di tou men asanble a nan men w, men si w gen moun ki konn fè foto, ou konprann, medya yo k ap pran videyo a pou yo, pou l mete sou Facebook, mete nan YouTube, ou ka di men medya yo nan men w, jis pou Sentespri pran kontwòl tout sa k ap fèt nan sèvis la. So m swete menm jan mwen renmen chante a, ou renmen li, ou kapab itilize l, w ap jwenn lirik la anba videyo an, ou kapab itilize l, ou chante li nan legliz ou. Ok. Se te yon reyèl plezi. Pase yon trè bòn joune. Bondye beni nou. Bye bye.